11 moun, m ap kòmanse pale. Bonswa tout moun, bonswa. Non pa m se Farah e mwen se yon nouvèl direktris nan konpayi TLC an. So, jodi a mwen vin pale avèk nou de eksperyans mwen, ki estrateji mwen te pran, ki estrateji mwen te antreprann pou m te kapab arive nan gwo ran sa. Kòm mwen te di l anvan, non pa m se Farah, m ap viv Chili. E pakou mwen avan TLC. So, avan m kòmanse, m ap pral di yon pawòl. Kòm mwen, Vanessa la, paske se Vanessa m te ekri anvan e pou TLC. Malerezman, Madam Vanessa pa t ting ting mwen pou m te rantre pi bonè. Li pa t ting ting mwen, li pa t pouse m pou m te rantre lè li te ekri m, paske m rankontre Madam Vanessa anba yon live, Ana, Mouvement Atrevete, epi m te wè yo t ap pale de te an, epi m te bwè te a anvan, li te fè m pèdi anpil liv, epi m te ekri, m te di m bezwen te a, epi Madam Vanessa te ekri m, li di m li genyen l, so, apre sa li te di m konsa li gen yon pakèt jèn fi ke li ap fòme pou biznis lan, so sa pa t vrèman enterese m koz m t ap travay, so m pa t vrèman sou biznis lan. E se sèlman sa m t ap di Madam Vanessa, se li pa t pouse m, li pa t pouse m, m te sipoze rantre avan sa. Avan sa, m te pran twòp tan pou m te rantre. So, pakou mwen avan TLC, mwen gen 5 an Chili, m t ap travay nan yon restoran. Depi lè m vin Chili a, la m ap travay. Akoz de kowona, yo vin revoke tout moun. So, m te vin rete san travay. M pa t ap travay, so m rete lakay mwen, m pa t ap fè anyen. Epi m sonje on lè m t ap pale avèk Madam Vanessa de afè yon te, li te di m konsa, m kapab fè kòb avè l, epi mwen ale sou Messenger, epi mwen ekri l, mwen ekri Madam Vanessa, m di konsa, m gen yon ti bras ki tonbe, mwen vle rantre nan biznis lan, e Vanessa te kontan, te kontan wè mesaj mwen, epi l te voye mwen bay coach mwen ki se Miss Nati. Epi, nan kè m di, bon, m ekri Madam Vanessa epi l voye m bay Miss Nati, kòman sa? M di, bon, m swiv toujou, kòm Miss Nati se yon moun ki trè koni, m te gentan konnen l deja sou Facebook. Epi m di, pa gen pwoblèm, mwen pral enskri nan men l. Epi, Miss Nati ekri m, li di m konsa, èske Vanessa gentan di m tout bagay? M di non, li poko di m tout bagay non. Aprè sa, li di, ebyen, ok, m pral fè yon Zoom, non, yon live Facebook, m vle w patisipe pou w kapab konnen plis. Epi vre, mwen te moute sou Facebook nan live lan, epi m te tande tout sa l t ap di yo. M di, ebyen, ok, kòm m p ap fè anyen lakay mwen, m ap rantre pou m wè. Paske m son, pou mwen, m pa, ay, m pa kisa m ta di, paske m te jis rantre nan TLC se pou m te vann te. Se pou sa m te rantre, paske m son moun ki vann te anpil. Malgre moun Chili toujou ap plen yo pa vann te, depi te a rive nan men m toujou vann li. Se pou sa m te rantre. M pa t vrèman konnen ke m ta pral fè kòb, ke m te gen 5 fason pou m te fè kòb nan TLC. M te jis rantre pou m te vann te, e pou sa m te rantre. Se aprè, lè ap fè Zoom, lè ap fè Zoom, m gon link pou m vann a 150 peyi, m di, ah bon? Se kounye a mwen kòmanse konprann ki sa k TLC a vre nan Zoom yo. Ebyen, lè yo vin revoke m, m vin rantre nan TLC, m vin kòmanse ap pale. Bon, avan, lè m te fin rantre an, yo te voye te men pwen sou 2 jou. Aprè sa, nan menm semèn nan, m te gentan fin vann tout, m te gentan fè kòb mwen te enskri an. M te gentan fè kòb la, aprè sa, m te menm retounen reachte ankò, men akoz de kowona, li te pran ti tan pou l te vini. Se sa yo. Aprè sa, pakou mwen. Pakou mwen anndan TLC, mwen te rantre nan TLC 21 avril. 21 avril 2020. Men m pa t vrèman konprann biznis lan, m pa t vrèman pran li a kè. Kounye a, men chak jou, Miss Nati toujou ap voye mesaj pou mwen, kòman w ye, sa w fè, èske w jwenn moun? Li toujou, toujou, Miss Nati toujou la dèyè m, li toujou la pou l ap di men kisa pou m fè, men kisa pou m fè, men kisa pou m fè. So, Menm tèt mwen pa t two di tou, tout sa Miss Nati te di m, mwen te aksepte fè yo, m toujou fè yo, li di m pou m fè lis 30 moun m fè yo, li di m pou m pran foto byenveni m nan pou m mete sou Facebook mwen fè yo, m toujou nan Zoom, epi m te fòme tèt mwen tou, tout sa l di m fè m te fè yo. Men, mwen m potko janm jwenn yon moun, m potko janm jwenn yon moun, lè m te antre, m te prèske gen yon mwa m potko janm jwenn yon moun. Miss Nati di m non, piga w dekouraje toujou, toujou fè, toujou pale avèk moun, toujou fè pwomosyon. Epi anvan m, e pou m pral gen yon mwa, nan sèl jou m jwenn 3 moun, m tou binè. M jwenn 3 moun, m jwenn 2 moun Lafrans epi yon moun Kanada ki te vle rantre nan biznis ansanm avèk mwen. Epi nou kòmanse fè lawout ansanm. Aprè sa, e mwen menm, m pa t panse TLC te yon bagay ekstraòdinè. Kòm mwen te di l anvan, m panse se te m t ap vin vann. Se te m konnen m t ap vin vann nan TLC, m pa t panse se t ap fè kòb sa yo nan biznis lan. Aprè sa, e m vin kòmanse, Miss la te toujou dèyè m, toujou ap pale avè m pou l di m fòk ou fè tèl bagay, ou fè tèl bagay, men m toujou tande l. E lè m te vin binè tou, Miss la te vrèman kontan, li te vrèman kontan pou l di m kounye a m pa gon timoun ankò, mwen gen yon binè, m vin gen yon lòt moun, epi sa te vrèman fè m plezi tou, e m pa t rete la sèlman. Lè m vin jwenn 3 moun yo, e lè sa m vle gen moun toujou nan team mwen. M toujou fè tout sa Nati di m yo, tout sa wè Nati di, ap di nan Zoom yo, m toujou swiv li paske se li menm ki coach mwen. Si m rive la, Nati kontribye nan tout sa mwen gen, nan tout sa mwen ye jodi a. E se yon moun ke m vrèman apresye, se yon moun ke m renmen tou. Men Madam Vanessa tou m toujou ap swiv li tou. Men Miss Nati te toujou dèyè m kif kif pou di m fòk mwen avanse, li vle m avanse paske se li menm ki te enskri m, si l ap fè siksè, m sipoze fè siksè tou. E m te toujou pran tout sa l di m yo pou m fè yo, pou m kapab rive kote m ye a jodi an. Epi, kòman mwen menm, mwen arive pran ran sa ki se direktè. M konnen lè w direktè nan TLC, ou debloke katriyèm fason pou w kapab fè kòb la, se de igualasyon, ou gen 50% de moun ou mete dirèk yo, e 12 a 25% sou dezyèm ran yo. Kisa m te fè pou m te kapab pran gwosè ran sa? Premye bagay mwen te fè, se te fè pwomosyon. Lè m te fin pran ran apranti an, apranti mwen te fin pran, m te vin pran apranti an, aprè sa m te di m bezwen mete plis moun nan team mwen, lè m ap pran ran direktris lan pou m kapab, pou m pa fè twòp efò. E Miss Nati te di m sa tou, di m chache moun, m di ebyen ok, m ap fè 2, 3 semèn, m ap toujou pale avèk moun, m ap toujou fè lis 30 moun yo, epi fè pwomosyon, pale avèk moun pou m ka mete moun nan team mwen. Epi m te vin arive jwenn yon moun, m pa konn si l nan Zoom nan, si l ap tande m, ki se Wems, ki se yon jèn Ayisyen, yon jèn k ap viv Ayiti, ki te gen menm angouman sa ansanm avèk mwen, mwen te enskri li nan TLC. Trè byento li gen pou l vin pale tou paske li prale pou ran direktè a semèn sa, si m pa twonpe m. Se yon moun ki vrèman, ki gen anpil angouman lakay li, ki toujou ap pouse m tou, ki di Farah, m vle pran apranti an, m vle pran l paske m vle avanse. Epi jan m wè li vle avanse a, m di kèt, fò m avanse tou, paske si li menm li vle avanse, fòk mwen avanse tou. Epi nou te fè lawout ansanm, epi m te vin arive pran ran direktè a. Kisa mwen m te fè? Se te fè pwomosyon sou tout rezo yo. M pa janm pase 2 jou san m pa poste sou Facebook mwen, sou WhatsApp mwen, sou Instagram mwen. Paske paj sa yo, yo pa vin pou met foto m ankò, vin pou met foto TLC, vin pwomote biznis mwen, paske se li menm mwen gen, m pa fè anyen lakay mwen, se TLC ki travay mwen. So, m vin pran tout rezo yo pou mwen, m toujou ap pibliye, m toujou ap pale avèk moun, malgre m te vin, malgre m pran direktris la, m toujou ap pale avèk moun, toujou fè lis 30 moun nan, paske m konnen m ap jwenn yon grenn moun kanmenm k ap achte menm yon pwodui oubyen k ap rantre nan biznis lan ansanm avèk mwen. Aprè lè m fin fè pwomosyon, Miss Nati te di m konsa, depi gen de ran ou pran, ou sipoze fòme tèt ou. Ou fòme tèt ou, e e pa tout bagay pou, e pa tout bagay lè w genyen pou ou pa jwenn solisyon pou yo. Se pou sa gen YouTube, gen Google pou ale. Epi m te fè sa, mwen ale sou YouTube, mwen gade kòman mwen kapab pran ran direktè a. Paske yo tout sou YouTube. Mwen gade, m di m yo, mwen gade, yo di m konsa, gen yon moun ki te di m pou m pran ran direktè a, m kapab gen de apranti, si m gen de apranti, m ap kapab gen ran direktè, oubyen si m gen yon apranti, m gen omwen yon twa asosye, m ap kapab pran ran direktè a pi fasil. Epi m te gen yon moun ki te pran ran apranti an, epi tou, m vin pran ran direktris la dèyè l, paske m pa t vrèman manke anpil pwen pou m te pran l. Sa mwen te fè ankò, se te toujou nan reyinyon yo, lè y ap fè Zoom, mwen toujou la, mwen toujou fè tout sa coach yo di m fè, mwen toujou swiv yo alalèt. Paske se, TLC vini, tankou se biznis mwen li ye, se mwen menm ki konn kòman pou m pwomote l, se mwen ki konnen ki kote mwen vle rive ansanm avèk li. Sa fè mwen toujou, e tout sa yo di, tout sa yo di fè nan gwoup la, m toujou fè yo pou m kapab rive tou. Sa m te fè ankò, se swiv moun ki fè siksè nan biznis lan anvan. Paske sou Instagram gen anpil Ayisyèn, anpil Latina tou, ki nan biznis lan ki fè anpil pwogrè, m toujou ap swiv yo, m toujou wè, m toujou ap swiv yo, m toujou ap gade kisa y ap fè, kisa y ap pibliye, sitou Ana. Se yon moun mwen gade anpil, se yon moun ki enspire m tou, m toujou gade li pou m wè kisa l ap fè, kisa li di nou pou nou fè. So mwen te fè yo. Apre sa ankò, gen yon lòt bagay ankò mwen fè ki fè m rive pran ran sa, se fè Zoom avèk team mwen. M se yon moun ki trè timid, m pa vrèman renmen fè Zoom ni live. So, ni sa ki te di m konsa, lè yo vin kraze gwoup lan, yo di m konsa, bon. Genlè se gwoup, genlè se kraze gwoup lan ki motive m, ki fè m pran ran sa, paske m pa t konn fè Zoom vrèman avèk team mwen. M te jis rele yo, m pale ansanm avèk yo. Lè Zoom nan fin kraze, kounye a Vanessa di m, Nati di pou nou fè Zoom avèk ekip nou, kounye a m vin kòmanse fè Zoom avèk ekip mwen, m pale avèk yo. Epi m di yo men kisa pou yo fè, epi m te vin genyen anpil, m te vin gen anpil asosye, anpil moun ki rantre nan biznis lan avèk de moun. Gen ki te gen konbyen tan ki potko janm mete yon moun, m te pale avèk yo, m di men kisa pou yo fè, pou yo kapab jwenn moun yo sou rezo yo. M te vin gen anpil asosye. Apre sa, m te vin gen apranti tou. So, m kraze gwoup lan, pote fwi pou mwen. E ki estrateji mwen menm mwen te fè pou m te kapab genyen ran sa? E semèn mwen t ap pran ran, kisa m te fè, kijan m te di anvan, se Zoom mwen te fè avèk ekip mwen. M fè Zoom, mwen pale avèk moun yo, epi gen, mwen ale nan back office mwen, gen yon kote w ap wè, m pa vrèman konn kòman li ye. Se pèfòmans moun yo, m wè ki moun ki prale pou asosye, moun ki prale pou apranti. Mwen ekri yo, m di yo, ou manke, ou pa manke anpil pou pran ran sa, ann nou ale ansanm. Epi m te vin jwenn Wems, ke m te eksplike anvan, mwen ki pa twò lwen apranti a, ke m fè wout la ansanm avèk li, epi m te vin jwenn yon de, twa asosye, epi m te vin pran, m pale avèk yo tou. Yo gen ki te manke yon moun, m ba yo kèk estrateji pou yo fè, m ba yo devwa pou yo fè, menm jan Nasi te konn ban m fè devwa, m ba yo fè devwa, epi yo vin asosye, epi tou sa vin rann tach la vin li mwens difisil pou mwen pou m te kapab pran ran direktris lan. E ki konsèy mwen genyen pou tout moun ki ta renmen vin pran ran sa? Konsèy pa m, avan tou, se fòme tèt ou. Lè w se yon lidè, lè w se yon antreprenè, ou sipoze fòme tèt ou. Paske chak jou, m p ap pase yon jou, m pa jwenn yon de twa mesaj pou moun ap di m, Fa, kisa pou m fè, kisa pou m fè, m bezwen fè tèl bagay, kisa pou m fè. Mwen menm, lè bagay la twò depase, oubyen m pa fin twò, dèfwa m konn confuse tou. Dèfwa m oblije ekri nan gwoup la, oubyen m ekri Vanessa, oubyen m rele Miss Nati. So, m chache fòme tèt mwen avan pou m kapab ede team mwen. Kisa m te fè ankò? Se fè pwomosyon. Ou konnen, depi w rantre nan TLC, premye bagay pou w fè, se fè pwomosyon. Si w ka fè live, se fè live. Trè byento, m pral fè yon live sou Facebook, paske mwen oblije fè l, paske kounye a m nan yon lòt level, m bezwen avanse plis, fòk mwen gen anpil moun nan team mwen. Fòk ou fè live Facebook, li ap ede nou, ede w anpil. Kisa ankò mwen te fè, se swiv moun ki fè siksè nan TLC yo. Se swiv moun ou konnen ki fè anpil kòb, tankou Miss Nati, tankou Madam Vanessa, gen anpil lòt moun ankò k ap fè kòb. M swiv yo, epi pou m gade kisa yo fè, ki estrateji yo fè pou yo kapab jwenn siksè nan TLC. E konsèy ankò, ou menm ki nan Zoom nan la ki poko binè, pou pran ran direktris lan fòk ou binè. Ou sipoze mete de moun. De moun ou pral mete a, se sou rezo yo ou pral jwenn, li kapab yon fanmi, li kapab yon zanmi w, li kapab yon frè, li kapab yon sè w, li kapab manman w. li kapab papa w tou. Se chache moun, se chache moun sou rezo yo, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, mwen m fè pwomosyon sou Twitter tou. Menm ke m poko jwenn moun, men m ap kontinye fè li sou Twitter. E, paske li trè enpòtan pou w binè. Depi w binè, lè sa ou gentan pran dezyèm ran, lè sa ou kòmanse touche yon 10 a 25% sou moun sa yo. Kisa ankò m te fè? E fòk ou rantre nan gwoup. Fòk ou toujou rantre nan gwoup. M pa janm fè sa, toujou di sa. Fòk ou toujou, fòk ou omwen ka rantre nan 4 ou 500 gwoup. Ou pou, swa pou pataje, dèfwa pa konn kite moun pataje, ou ka ekri moun yo an prive pou pale yo de biznis lan, oubyen pou pale yo de pwodui yo tou, petèt yo te kapab achte youn oubyen de pwodui nan men w, oubyen ede w antre, ede, pou yo kapab chanje lavi yo tou, paske gen moun ki, depi w pale yo de biznis, de fè lajan, yo toujou prèt pou yo tande, yo toujou prèt pou yo fè wout la ansanm avèk ou. E kisa ankò, konsèy m te kapab bay ankò, se ou menm ki la, ki poko jwenn yon moun, ki poko jwenn de moun, pa dekouraje. Paske mwen, m te di sa avan, m te prèske fè yon mwa m potko jwenn yon grenn moun, men m pa t dekouraje, m te toujou la ap fè pwomosyon, m te toujou la ap pale avèk moun, m te toujou la pou m fè tout sa coach mwen yo te di m pou m fè. So, pa dekouraje, toujou fè pwomosyon, toujou pale avèk moun, toujou fè lis 30 lan ki trè enpòtan. W ap jwenn yon 2 oubyen yon 3 grenn moun kanmenm k ap reponn ou. Konsa tou, ou ka fè l ou pa jwenn, men m konn fè l m pa jwenn yon grenn moun, men konsa tou m konn fè l m jwenn moun. Menm ke yo pa rantre, men yo achte youn oubyen yon de pwodui nan men m. Pou jounen an, m ka fè yon 40, m ka fè yon 20 dola kanmenm. Lis 30 lan, li trè, trè, trè enpòtan. E kisa ki konsèy ankò m te kapab bay? Se konstan. Lè m di konstan, kòmsi, konsistan, padon, se konsistan. Lè m di konsistan, sa vle di ke si w ap poste sou Facebook, ou pa ka poste jodi pou fè yon semèn ou pa poste, pou fè 2 semèn ou pa poste, ou sipoze poste chak jou. Epi Ana toujou di, ou sipoze fè 4 a 5 pòs pa jou. Sa ka rive ou fè 2 sou Facebook, ou fè 2 sou Instagram, ou fè 2 sou Twitter, oubyen ou fè sou stati WhatsApp ou. Sa yo, yo trè enpòtan. Epi moun, nou, dèfwa, estrateji m te kapab ban nou, konsèy m te kapab ban nou ankò, se moun yo, moun nou wè kòmsi nou ekri pou rantre nan biznis lan avè nou, ki poko di nou anyen, ki la, save non yo, save non yo, epi pale avèk yo sou stati ou. Mwen m jwenn moun konsa ki pa t vrèman enterese, epi tou lè m fin save non yo, lè m ap fè piblisite sou stati m, y ap li yo, yo fini pa enskri, yo fini pa antre nan biznis ansanm avèk mwen. Sa li trè enpòtan, se trè konsistan, toujou poste chak jou 2 a 3 fwa sou tout rezo yo, paske se yon biznis ou genyen, se pwomosyon k ap fè w jwenn moun ki pou rantre nan biznis ansanm avèk ou. Paske TLC pa yon jwèt, TLC se yon biznis ki k ap ede w chanje lavi w, chanje lavi anpil moun. E se yon biznis tou ki fè w vin, mwen, m vin, mwen ti pe, m vin pa timid, jan m te timid la ankò, li vin pèmèt ou vin yon lidè, li pèmèt ou, li ba w vin ba w matirite tou nan lavi w. So, m pa regrèt ke m te rantre ladan l e m vle, e mwen vle rete ladan l pou jiskaske m pa la ankò pou pitit mwen ap jwi l. So, vizyon pa m pou biznis lan. M panse tout moun ki nan gwoup lan la gon vizyon. Vizyon pa yo, vizyon pa m mwen nan TLC se pran ran nasyonal la, bon, m pa konn kilè, m pa konn kilè m ap pran l, men m ap travay pou m pran li, paske se yon ran tout moun ki nan TLC ta renmen pran. Se yon ran ki vrèman, vrèman enpòtan. M ta renmen pran ran sa, pou m, m pa konn kisa m pral fè avèk 1500 dola sa, men m ta renmen pran l. M ta renmen pran l pou m jwenn kòb sa, pou m, m pa konn kisa, pou si se vwayaje m ap vwayaje avè l, oubyen si se manman m m ap fè kado l. So, m ta renmen pran ran sa, pou m kapab jwi de tout privilèj TLC ap bay yo. Vizyon pa m ankò nan TLC, se m ta renmen chanje lavi plis moun. Jan m kòmanse fè l lan, m ta renmen chanje lavi plis moun, pale avèk yo, kòmsi fè yo kwè nan tèt yo, fè yo kwè ke gen yon biznis online ki kapab chanje lavi yo, gen yon biznis ki la ki pou ede yo, yon moun ki gen yon rèv, yon moun ki bezwen lib finansyèman, gen yon biznis ki la k ap pouse yo, k ap toujou, k ap la pou yo. Se pa yon biznis ou kapab fè nan yon peyi, se yon biznis ou kapab fè nan plis ke 150 peyi. So, m ta renmen chanje lavi anpil moun nan TLC. E sa m ta renmen ankò, se fè plis Ayisyen kwè nan TLC, paske m wè gen anpil moun ki pa kwè ladan, gen moun ki di yo pa kwè, gen moun ki di yo, èske w peye vre, èske TLC bon, èske TLC bon, èske l pa bon, èske pwodui yo bon, èske yo pa bon. M ta renmen pou m fè anpil Ayisyen kwè ladan, jan m wè anpil Ayisyen rantre ladan, m ta renmen pou m chanje lavi anpil, anpil Ayisyen e fè yo kwè ke TLC pa yon jwèt, ke TLC se yon biznis ki bon, se yon biznis ki, m pa konn kisa m ta di ankò, yon biznis ki waw, jan madam Vanessa renmen di l lan, so se sa mwen menm mwen ta renmen, se vizyon m sa, fè plis fanm oubyen jèn gason ayisyen kwè nan biznis, kwè nan TLC, kwè gen yon biznis ki kapab chanje lavi w, li kapab chanje lavi w, jan l chanje lavi pa m nan, kapab chanje lavi yo tou. Se vizyon m sa mwen genyen nan TLC. So, se te tout sa m te genyen pou nou aswè a. M pa konnen si Madam Vanessa gen yon kesyon oubyen yon bagay. Ok, wow, mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan tande istwa ou, paske m pa t vrèman konnen istwa a byen. Donk, mwen vrèman kontan tande li, mwen vrèman kontan tande estrateji ou yo. So, bonswa, bonswa, bonswa tout moun. So, kounye a la, n ap pran kesyon. Èske gen moun ki gen kesyon pou direktris la? Donk, si ou menm ou gen yon kesyon pou direktris la, ou kapab poze kesyon, paske li la, li t ap bay yon pakèt bèt, li t ap bay bon bèt la, de kijan pou ou menm ou kapab rive pran rant ou, li sot eksplike ki estrateji li te fè li menm. Donk, si ou menm ou gen yon kesyon pou li, donk se moman sa la pou kapab poze li kesyon ke ou menm ou gen yo. So, pandan n ap tann pou moun yo kapab ekri nan chat la, mwen gen yon kesyon pou ou, Coach Farah. Mwen gen yon kesyon. Kesyon mwen gen pou ou, se kijan ou menm, ki taktik ou itilize pou kapab abòde moun yo sou rezo yo? Ok, gen yon taktik ou te bay ke m toujou itilize. Anvan m ekri moun nan, mwen al gade, mwen moute sou pwofil li, m al gade pou mwen. Dèfwa lè moun nan mete yon foto, swa mwen like li, oubyen mwen fè yon kòmantè, m di que linda, que hermosa. M bay yon, m fè yon bagay kan se ou ki te ban m taktik sa pou m te fè. So, mwen toujou fè li, dèfwa mwen like, mwen pa mache m like tout foto moun nan, pou moun nan ka, lè m ekri nan inbox li, pou l kapab fè m repons. Lè m, anvan m pale avèk moun nan, mwen salye li, m mande l kòman l ye. Dèfwa m konn voye mesaj yo te bay nan gwoup yo pou moun yo. M toujou voye l bay moun nan. Lè m voye l bay moun nan, epi moun nan konn li l, dèfwa m pa kite moun nan li, mwen rele l. Dèfwa lè w rele moun nan, li pi fasil pou konvenk li ke ekri an. Paske dèfwa ou konn ekri moun nan, moun nan pran tan pou l fè w repons oubyen li di, ah, mesaj la twò long, m p ap ka tande l. Se rele, m rele moun nan, dèfwa lè w rele moun nan, moun nan konn tou enskri e menm jou an. Li konn tou enskri menm kote w pale ansanm avèk li an. Dèfwa, si l pa ka enskri, li di, ebyen, ok, m p ap ka enskri non, m ap achte yon pwodui nan men w. Se taktik sa m te fè, se ale, m ale nan pwofil moun nan, mwen gade konbyen moun li gen tou, sa enpòtan, m gade konbyen moun li gen. Si m wè moun sa se yon moun ki aktif sou Facebook, mwen ekri l, m pale avèk li, epi m pale avè l de biznis lan. Epi, m jwenn moun nan, dèfwa moun nan konn di pa enterese, oubyen dèfwa moun nan konn di m li nan TLC deja. Dèfwa, lè konsa m di l bòn chans, epi m pale avèk li. Taktik mwen se sa. Ok, so, si m byen konprann la, donk ou fè yon konpliman avèk moun yo anvan ou ale nan inbox yo. Donk ou rale atansyon moun nan sou ou. Ok. Donk si yon moun gen yon kesyon pou direktris lan, ou kapab ekri li nan chat lan. Mwen wè gen anpil moun ki ap di wow, ki ap felisite w nan chat lan. Donk mwen gen yon lòt kesyon pou ou la. De hecho, mwen gen de kesyon ankò. M ap touye direktris la avèk kesyon aswè a. Donk mwen gen yon lòt kesyon ankò. So mwen sot mande w la, kijan ou menm ou fè pou kapab rive sou moun yo. Men kounye a la, mwen pral poze w kesyon paske gen anpil moun ki konn ap di m sa, yo di, Madam Vanessa, mwen konn kijan pou m kapab abòde yon moun, mwen konn kijan pou m kapab pale a moun, men mwen pa konn kijan pou m kapab fèmen dil la. So, ou gen dwa pale avèk moun nan, apre sa moun nan ba w yon pawòl, men li pa enskri ansanm avè w. Donk, ki taktik ou menm ou itilize pou kapab fèmen dil yo? Ah, ok. Mwen menm m pa vrèman, m pa konn pou lòt moun. Depi m abòde moun nan, depi m mete moun nan nan WhatsApp mwen, li trè difisil pou m pa pran l. Depi w rive nan WhatsApp mwen, l ap trè difisil pou m pa pran l, paske Se sou, non, e se sou WhatsApp mwen pou pa ye pou m pa pran, depi sou WhatsApp mwen m ap pran w, paske m ap toujou ekri w chak jou, m ap ba w ti mesaj kanmenm, m ap mande w kòman w ye, m ap rele w, epi tou m ap save non pou w ka toujou gade estati m, paske m toujou mete foto sou estati m, toujou ap pale de TLC nan estati m. Epi dèfwa, bon, m poko jwenn moun ki di yo poko gen kòb vrèman, non. Si moun nan poko gen kòb, moun nan ap di w kilè l ap gen kòb. Ou konnen Chili, moun yo touche premye jiska 5. Depi 31, ou kòmanse ekri moun nan, ba l yon ti pawòl, jiska 5 lan pou fè moun nan enskri. Se moun Chili ki konn di yo poko vrèman gen kòb. Men m poko jwenn moun Etazini, paske pifò moun ki nan team mwen se moun Etazini avèk Lafrans, so e m pa vrèman gen moun Chili. Se de moun Chili sèlman m gen nan team mwen. Ok, kidonk la, se, jan si m byen konprann la, se fè swivi ansanm avèk moun nan. Donk, wi, toujou ekri moun nan, toujou ekri li, pale avèk li. Epi toujou envite moun nan nan Zoom yo tou. Ok. Moun nan ka konprann, konnen plis de biznis. Ok, gon moun la ki poze yon kesyon, m gade kisa kesyon an di. Ok, nou gon moun la ki poze yon kesyon, men se pa ou menm li poze kesyon, li mande lè l fin enskri la, kijan l ap fè pou l enskri yon lòt moun. Ok, so pale avèk moun ki enskri w lan, pale avèk coach ou, mande li kòman pou kapab fè enskripsyon. E nou gen yon seri de modil fòmasyon ke nou apèn lage la, sou dòz motivasyon, ou kapab pase pou al gade, w ap kapab wè kòman pou kapab fè enskripsyon. So, mwen gen yon lòt kesyon pou w la ki vrèman enteresan, Coach Farah. Paske m gentan li mesaj ou apèn kite pou mwen, mwen li mesaj la, menm si m poko ba w repons. Ok. Sa pa anlè. Kidonk, mwen vle poze yon kesyon. So, mwen pa konnen si sa m pral di an, si Miss Nadia, m gade mwen si Miss Nadia la. So, mwen pa konnen si sa m pral di an se sa, men mwen kwè, mwen kwè, aprè Coach Baudelaire ki te pale m de sa tou, Coach Baudelaire te pale m de sa, m pa kwè l te reyalize l, men mwen kwè ou se premye moun ki pale ansanm avè m de ke l gon moun ki vle achte yon pakè elit. So, anpil nan nou kapab konnen kisa ki yon pakè elit. Ebyen, yon pakè elit, se pakè ki vann pi chè a. Ebyen, anpil nan nou la, lè n ap fè enskripsyon, nou toujou fè enskripsyon avèk 165 dola. E nou fè enskripsyon avèk pakè ki piti yo. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen moun ki enskri avèk gwo pakè yo. Men pakè elit sa, se yon pakè, m panse fò gen fanm nan fanm ou pou fè yon moun enskri avèk pakè sa. Donk, fon ti pale nou de sa, de kijan sa ye ansanm avèk kliyan sa ki vle enskri avèk yon gwo pakè konsa. Kòman w fè rive sou li, kisa w te di l ki fè li deside pou l ka pran gwo pakè sa. Gwo pakè sa, se pakè 1300 dola. Donk, se pi gwo pakè a. Ebyen, coach la gen yon moun ki ap enskri avèk pi gwo pakè a. So, fon ti pale nou de sa. Bon, se pa mwen menm k ap enskri l non, se yon moun mwen mete ki gen yon moun l ap mete. Li te di m konsa moun nan bezwen anpil pwodui pou l kapab rantre, paske li bezwen anpil pwodui pou l kapab vann, paske li gen anpil kliyan. Kounye a m te refere moun nan pou l pran pakè li, paske li gen tout pwodui yo ladan l. Li di m, ou kwè moun nan ap achte? M di wi. M di wi, depi moun nan bezwen anpil pwodui, l ap ka achte l paske Elite lan prèske gen tout pwodui ansanm ladan l. Epi moun nan te di l wi ke l ap enskri avè l. Malerezman, bank lan pa kite li fè acha paske bank lan limite l. Bon, se pa mwen menm egzakteman, men se yon moun nan team mwen ki gen yon moun k ap enskri ansanm avèk. Men m gen moun ki enskri a pakè 500 an. M gen. Ok, so, si m byen konprann la, donk se di moun yo ke gen lòt ti pakè ankò, se pa sèlman mete pakè 165 dola devan moun yo, men pito se mete devan moun yo ke gen pakè 500, gen pakè 1000 konbyen, yon fason pou moun yo ka pran pakè elit la. Donk, m ap fè tout moun ki nan chat la konnen ke lè w gen yon moun ki enskri avèk pakè elit la, ebyen, ou fè 500 dola ameriken sou plas. Donk, kote moun nan fin pran pakè elit la, mezanmi, ou tou mete 500 dola ameriken nan pòch ou. Donk, mwen vrèman felisite moun sa ki nan team ou an, e mwen espere ke nou kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk sa, yon fason pou zanmi sa li menm li kapab pran pakè elit la, epi pou lòt zanmi an li menm li kapab mete 500 dola sa nan pòch li. So, gon moun la ki gen yon kesyon pou ou, ban m gade kisa kesyon an di. Moun nan di li vrèman salye w e li di w mèsi pou bèl prezantasyon sa. E Ok, zanmi sa li gen yon kesyon pou ou. E li di, kòman ou jere moun ki negatif yo? Bon, moun negatif yo, m konn tande Ana, Ana toujou di konsa fòk ou travay ak moun ki vle travay. Ou travay ak moun ki vle travay, moun ki pa vle travay ou pa fòse yo. Nan TLC, se kòb, lè w mete yon moun nan TLC, se yon privilèj li ye paske se kòb moun nan pral fè. si w mete yon moun nan yon biznis, moun nan pa vle travay, li pa vle fè kòb, m pa ka fòse l fè kòb. M pa fòse. Depi yon moun ki negatif nan team mwen, m pa fòse l. M pa fòse l rantre nan TLC. Paske mwen menm pa gen moun ki te fòse m rantre. E moun ki rete ansanm avè m yo ka fè wout la ansanm avè m nan, m pa fòse yo. Yo konnen TLC gen kòb, yo konnen kisa pou yo fè pou yo fè kòb, yo konnen kisa pou yo fè pou yo jwenn moun yo fè l, yo pa plenyen. Moun negatif yo m mete yo de kote, m pa vrèman fokis sou yo. Paske kounye a la m pa bezwen moun negatif nan team mwen. Epi pou rantre nan team mwen kounye a la fòk ou vle travay, m p ap pran nenpòt moun. Anvan m mete w, fòk mwen konnen kisa w vle fè, de pou kisa w vle rantre nan TLC, èske se ou vle travay oubyen ou bezwen fè kòb, oubyen se tande w tande moun rantre nan TLC, ou bezwen rantre nan TLC. So moun negatif yo, m pa fokis sou yo, m plis fokis sou moun ki pozitif, paske se sa m te tande Ana te di nan yon live sou Instagram. Ok, ok, mèsi, mèsi, mèsi anpil, anpil. E si yon moun gen yon dènye kesyon pou coach lan, n ap pran yon dènye kesyon. N ap gade pou nou wè si ou gen yon lòt kesyon la, coach lan. Si ou pa gen kesyon, pou nou kapab fini. Nou gen plizyè moun la k ap salye w nan chat la. Nou gen plizyè moun k ap salye w, k ap felisite w tou. So, anpil felisitasyon ap tonbe nan chat la. Ok, n ap gade pou nou wè si ou gen lòt kesyon. Ok, so n ap pran dènye kesyon sa pou nou kapab ale. M panse nou poze kesyon sa deja, men nou gen yon zanmi la ki poze kesyon sa, li di, kòman w fè pou kapab konvenk moun yo? Kòman m fè? E, bon, m ap pale de moun mwen enskri yo. Depi se moun mwen enskri, depi m pale avèk yo de TLC, yo plis anvi rantre. Paske depi m pale avèk yo, m eksplike yo de A a Z, de kisa ki TLC, men kòman w ka fè kòb. Men, konnen TLC gen 5 fason. 5 fason kapab fè kòb la. De moun nan ka chwazi fè kòb la nan yon fason oubyen 2 oubyen 5 fason yo. So, m pale avèk yo, e gen mesaj Madam Vanessa toujou voye nan gwoup lan. Mesaj sa yo trè konvenkan. Se yo menm mwen use, dèfwa si moun nan, si m rele moun nan, m gen plis pawòl pou m bay moun nan. M ba li tout sa ki, tout avantaj TLC genyen ladan li, ki avantaj pwodui yo genyen. Paske pwodui yo jwe an favè, paske TLC gen vann de bon pwodui, e pwodui yo trè efikas. So, m pale avèk yo de pwodui an e kòman pou yo kapab fè kòb. Ou konnen Ayisyen renmen kòb, depi w ba yo kote pou yo fè kòb, bon, y ap rantre. Se eksplike yo kòman pou yo fè kòb, kòman pou yo ale, kòman pou yo fè, pou yo kapab fè lajan. Ok, ok, mwen vrèman renmen sa, mwen vrèman renmen sa. Donk, m panse sa se te dènye kesyon coach Farah. Donk, ki dènye mo, kisa w ap di moun yo pou kapab ale? Bon, m ap di tout moun mèsi, se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou. So, tout moun ki nan Zoom la ki poko binè, please, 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 pa dekouraje. Pa dekouraje. Menm si m te dekouraje, m pa t ap la jodi an. M te toujou ret fokis, m pa t janm dekouraje, m te toujou la fè pwomosyon, m te toujou la pale avèk moun. Swiv tout sa Nati di m yo, swiv yo a la lèt, toujou ap pale avèk moun sou rezo, menm ke dèfwa yo pa okipe m, sa pa may mwen, paske se kòb mwen bezwen fè, se lavi mwen bezwen chanje. So, nou menm ki la aswè a la, konnen nou nan yon konpayi ki ban anpil opòtinite, yon konpayi entènasyonal, yon konpayi ki nan plis ke 150 peyi. Nou gen posibilite pou nou fè kòb, nou gen posibilite pou nou chanje lavi nou, lavi fanmi nou, lavi zanmi nou, lavi pwòch nou. So, m te kontan la ansanm avèk nou aswè a, se te yon plezi pou mwen. E n ap rankontre ankò nan yon lòt Zoom pou mwen fè prezantasyon biznis ansanm avèk nou. Se te yon plezi. Ok, mèsi anpil, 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 direktris Farah, paske w te reponn envitasyon an. M espere ke tout moun ki la yo te kapab aprann yon bagay de ou. Donk, mwen menm la, mwen aprann plizyè bagay ansanm avè w la aswè an. Donk, nou di w mèsi, mèsi anpil. E n espere trè byento n ap kapab wè w ankò la nan ran Etwal Kresan an, pou kite. Brale la. Brale la. Pou nou pase pou Etwal Kresan. Ok. Ok, so mèsi anpil avèk tout moun ki te la. Mèsi ankò, direktris Farah. Pase bòn nwi. Anpil, anpil siksè. Yon akolad. Dakò, mèsi a nou menm.